Bon cheri, pou dat m ap pale avè w, ou pa janm di m anyen. Maten m nan bouda w, midi m nan bouda w, aprè midi m nan bouda w. Kisa w vle pou m fè ankò? Kisa pou m ofri w? Mwen genlè yon kana m ye paske m bouke pale avè w, ou pa janm di m anyen. Mwen bagay sa ja m bouke ladan l. Ja m vle yon repons mwen menm. Lè yon moun renmen avèk yon moun, ou pa renmen avèk moun nan pou renmen non. Fò w ka ofri m yon bagay tou. Kisa w vle m ofri w? Kisa w panse w ka ofri m? Sa w vle a? Desann syèl la atè a ba w? Mwen bagay sa ja m bouke ladan l. Oh. Ok. Renmen avè m, oh. Ou bezwen renmen avè m? Wi. M bezwen yon telefòn, èske w ap ka ban mwen? Yon telefòn? Dat sa kòmsi ou pa t ka di m yon telefòn ou te bezwen? E pa nenpòt telefòn non. Telefòn li gaspiye ap gaspiye lakay la. Ebyen dja e pa m di w li fè sa. Gade, nou p ap fè ni 1, ni 2, ni 3. Ou mèt ale. Apremidi a vin tann mwen la a menm. M ap pot telefòn nan ba w gade a katrè boul. A katrè? Katrè. Piga m pa jwenn ou la a non, a katrè. M ap pot yon gwo telefòn ba w. Pa fè m vin kanpe tann ou la epi w pa janm parèt non. A kondisyon, depi m ba w telefòn nan m tou gen fanm wi mwen menm. Wi, lè w ban m telefòn nan w ap tou gen fanm. Pa gen pwoblèm ou mèt ale. Ok dakò. Gade l vrèman bèl bagay w ap fè m. Bon, ou poko ka manyen m non, poko ban m telefòn nan. Oh oh. Pa fè sa. Bay telefòn mwen nan wout wi. Non, e lè telefòn nan nan men m, epi w ap gen fanm ou. Genlè w pa gade m pou wè stil mwen. Apremidi a telefòn nan katrè. E pa sa ki enpòtan cheri, e telefòn nan. Ou mèt ale. Ok dakò. Kraze bouda w apremidi a. Kèt mesye, kounya la pou m gen manzè, fò m oblije ba l yon telefòn. Pa gen pwoblèm. Se fin di fanm nan m plen telefòn lakay la epi m pa gen yon jwèt telefòn non mesye. Hey! Oh. Men epa l pa janm vini. Li di m pou m vin la a katrè won, m pa menm vin a katrè won, men m kanpe la, m pa ni jwenn li e ni l pa parèt tou. E ki tenten makanda sa a menm fè m la? Lè l vin la, m ap di l tenten pou l pa chape tou. Cheri, sa w gen ou fache konsa? Ou mete m kanpe la, ou di m vin la katrè won, epi men gad ou pa wè kilè l fè? Ou pa wè jan m parèt tou bouke? Sa lè a m soti, se pa ti kouri m ap kouri non. Pa bezwen fache cheri. Ou te konnen ou pa t ap ka rive ale a, epi ou te ban mwen, epi ou te di m swa 5 è. 15 minit ou pran plis la. M pa wè poukisa w ap fache konsa. Pran telefòn nan cheri. Oh. Kounya di m non. Kounya la, m gen fanm pa vre? Wi, kounya ou gen fanm paske ou ban m telefòn nan. Di m non. M ap tou al lakay la. Paske ou konnen gen bagay nou p ap ka fè l nan lari a la. Ebyen ann ale non. Cheri, ann antre la ankò. Wi cheri, poukisa ou pa t mennen m lakay ou pito? Lè w vin gade lakay la chaje moun cheri. Lè w gade m pèdi kou a paske lakay la pa janm pa gen moun. Ann antre la. Ebyen kòm ou ban m telefòn nan, ann ale non. Oh cheri, telefòn ou nan men w. Cheri, bagay la anfòm wi cheri. Vye raje kounya. Vye raje. Wap pran pòz ou. Kounya pran ton telefòn. Oh, sa ki? Non, tout limen pou telefòn mwen epi kou cheri. Non, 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 non. Ale, ale, fè m pa wè l menm. Oh! Men m ap ba ou l, m ap ba ou l. Ou mèt vini, ou mèt vini. Yo, yo, ki ka koze la? Yo, yo, se pa menm. Ti moun sa k pase la menm? Yo, bay. Pi, pi, e pa yon di la menm. Yo, yo, yo. Oh. Mayen. Gen la ou mwen k gen san. Yo, tcheke men chak jou yon look baz. Mayen k ap mete frè. Sa k gen menm? Yo, m pa vin nan pale anpil, m kite yon lady ap tann mwen la menm. Ou wè kounya la menm 3 zè. Lady a 4 è won men sipoze tounen al jere bil mwen. Telefòn nan m bezwen. Men w konn ba yo e bras yo e menn. Ou konn telefòn mwen pa ka. Yo, kolòn, pou 5 minit menn. Gade. Ou konn telefòn mwen pa ka. Gade yo, m gon fanm la menn, m gen 5 mwa ap koze fanm nan. Fanm nan pa janm mete m klè kolòn. Ou konnen mwen m pa janm nan afè 5 mwa. E li ke pop pop m gentan bat pat la kolòn. Enton se, ou konn sa k pase la menn. Hey, fanm nan di m pou l avè m menm, fò m ba l yon telefòn. E se pa ti bagay pou di w ti kana non. Mak bagay, gwo bagay. M konn telefòn ou an menm, se yon telefòn depi l wè 3 kamera la, l ap plonje pran l. Ey, sa k pase medam yo la? E pa kounya medam sa yo papa, depi w pa ka ba yo gwo mak telefòn, iPhone dènye modèl frè, medam yo pa Ou pa sou anyen zo. Yow, gade, ou wè apre m fin bay manzè telefòn nan, ou konn ti kay la anba a? Ti kay ki poko fini an, kay patnè a. E la m pral frape manzè. Ou menm w ap parèt avèk zam nan men. Konnen w pa janm manke zam ou. W ap kenbe nou menn, w ap kidnape nou pran telefòn nan. Fèt ou konn telefòn nan p ap ka pèdi. Pa gen bagay, ou pa, m konn kle l, m konn tout bagay, li pa gen nan pale menn. Yo, m p ap ka pèdi konyen an pou telefòn nan konpè. Fè sa rapid. Bon, kèl lè m tcheke la? Kolòn, depi w wè l fè 4 è won, pa kite 15 minit pase. Paske jan m anvi fanm sa a la, m p ap dire anpil. Bon, mwen kilè l ye, ou konnen m pa gen lè nan men m menn. Ou pran telefòn nan men m, m pa gen lè nan men m. W ap konbyen minit ki manke? Enben l 4 è men. 15 minit, jan manzè gentan ap tann mwen. Fè sa. Pa gen pwoblèm non. M ap tcheke w. Pa gen mouvman vòlè ye menm. Enben sa m ap di w la men ti polis t ap pase la menm. Yo, pa ta di e fim n ap fè ye menm. Enben. Hey! Yo, ou wè nou ka al nan vòlè ye menm. Non, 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 pa met lide, pa mete presyon sa nan tèt nou. Yo! Yon bagay nou t ap fè. Men, te m di w, pa nan de sa bagay sa pa fè m pè non kò papa. Menm mwen m fin fè bagay la m etone de sa m fè a menm. Yo! Pa ta di e vòlè w ap vòlè ye menm. Yo, antoulèka papa wè men yon moun pa konnen pou papa ta wè bagay sa tou. Sa, m ap bay ti sè m nan li menm. Sè m nan pral lekòl san mwen, gen de lè vin anreta pou lè a. Yo, ebyen m love li ye tande papa. Pa gen pwoblèm non. Mèsi, m ap tcheke w tande. Yes.